e nou onore nou chak ki la. E nou pral pale un peu de sante gason, epi apre sa nou gen yon tranzisyon ke n ap fè. Next slide, next slide. Maten an, nou vle di ke papa yo, nou vrèman vo anpil nan fanmiy lan, paske sante papa li afekte sante tout kay la. Next slide. E lè nou gade non papa a, mo papa, father an anglè, nou wè F stand for forgiveness. Ok? Forgiveness, yon papa li padone. A, it stand for attentive. Papa li prete atansyon lè pitit li ap pale. T for teacher. A good father, yon bon pè, li ansenye pitit li bon bagay. H, hopeful. Yon bon papa, li bay pitit li espwa nan bon tan, tankou nan move tan. E E, yon bon papa, li yon encourager, li ankouraje pitit li nan bon tan e nan move tan. R, reliable. Yon bon papa, li fyab, epi ou kapab depann de li tou. Nou ap pale w de omwen 10 bagay ki afekte sante gason yo. Premyèman, se maladi kè, tansyon, dezyèmman, sik, e apre, kansè, kansè kolon, pwostat, epi kansè testikil tou. E nou genyen depresyon, e maladi veneryèn tankou VIH, pwoblèm respiratwa, pwoblèm fwa, e pwoblèm memwa tou, epi pwoblèm aksidan. E anpil moun pran risk, sitou gason yo renmen pran risk. Fòde nou fè anpil atansyon pou evite tout bagay sa yo, ou dwe ale fè check-up. Non sèlman al fè check-up, men osi ou bezwen fè tès san tou, se konsa yo kapab detekte si w fè sik, si ou gen pwoblèm pwostat, epi tou ou bezwen ale nan doktè pou kapab fè kolonoskopi a laj de 45 an. Chak moun la ki genyen 45 an e plis, ou dwe ale fè kolonoskopi. Li te 50 an, kounye a yo chanje li a 45 an. Next slide. Ann nou pale de responsablite papa yo. Papa yo gen responsablite pou kenbe tèt yo e fanmi yo an sekirite. Vrèman tris pou wè gen anpil moun ki genyen pwoblèm avèk vaksen COVID-19 la, tandiske yo pa gen pwoblèm avèk viris la. Men atansyon, si nou gade sou la men dwat, nou wè mesye yo ki se chèf kay la, nou wè ke Ozetazini genyen prè de 600 000 moun, plis ke 600 000 moun ki mouri. E nou wè anpil moun afekte tou, ki responsablite papa yo? Selon 1 Korentyen 11 vèsè 3, li di, sa li di? Gason an se li menm ki sisa? Chèf kay la. Se ou menm ki lidè. Ou dwe yon lidè trè konsekan. Men li vrèman tris pou wè anpil gason, anpil frè m yo, e anpil gason yo, yo pa vrèman aplike pawòl la nan 1 Korentyen 11 vèsè 3, li di ke gason an se chèf kay la. Next slide. E aktyèlman la nou wè an Ayiti, kounye la, COVID-19 li ap ravaje peyi nou. Donk nou bezwen sipòte Ayiti e priye pou Ayiti an menm tan, paske yo deja prevni gen yon katastwòf ki kapab fèt, paske nou konnen enfrastrikti Ayiti kòman sa ye, kòman yon gwoup de moun an Ayiti e san mask, paske li difisil pou kapab obsève distans sosyal nan sitiyasyon sa. E nou deja wè prè de prèske 400 moun gentan mouri an Ayiti, sa se kòmansman sa. Next slide. Kesyon m gen pou nou maten an, sitou papa yo, ann nou poze tèt nou kesyon, èske w prefere vaksen ou prefere pran COVID ki bay anpil pwoblèm, pwoblèm memwa, pwoblèm kò fè mal, fyèv, pwoblèm respiratwa, tout kalite pwoblèm. Next slide. Non sèlman lè w gen pwoblèm sa yo, kounye la, pandan w gen COVID ou gen pwoblèm sa yo, men aprè COVID, pwoblèm nan kontinye e nou pa konnen jous pou konbyen tan pwoblèm sa yo kontinye aprè COVID. Next slide. Poukisa tout pwoblèm sa yo? Se paske COVID-19 la, li ravaje kè, lestomak, fwa, kidne, ren, e menm selil ou, selil blan, selil wouj ou, li ravaje sa yo. li ravaje sèvo w, li ravaje pati repwodiktif ou, peni ou, pati vajinal, tout bagay sa yo, li ravaje yo. Se sa fè ke moun, lè w gen COVID, ou gen anpil pwoblèm. Next slide. E lè nou gade tou, menm pati mantal nou, li ravaje kè nou, li bay sa ki rele cardiomyopathie, anflamasyon kè, e pati newolojik nou, li fè nou genyen stroke, epi li bay pwoblèm memwa tou. E next slide. An nou gade foto sa. Li enpòtan ke ou fokis, ou konsantre w sou foto sa. Tout moun mwen vle nou gade. Lè yo fè COVID-19, sa se yon poumon ki an bòn sante, yon moun ki pa fè COVID. Gade poumon yon moun ki fè COVID-19. Bagay sa se tèt chaje paske li chaje avèk pij. Sa se konn wè pij, bagay dlo jòn nan, se konsa nan poumon li ye, sa fè ke ou pa kapab respire lè ou fè COVID. Se tankou se labou ki nan poumon an. Next slide. Se sa k fè ke lè yon moun fè COVID, ou ansyete paske ou pa kapab respire. E mesye sa pa egzanp, li vrèman mal. Li tèlman mal, lè l pran COVID, se double transplant ke yo fè pou li. Yo transplante li, yo chanje poumon li. Epi madmwazèl sa, li high flow oxygen paske li pa kapab respire. E mesye sa tou, li tèlman pa kapab respire, yo pa senpleman fè high flow oxygen, mete yon machin pou kapab respire pou li. Pou le moman, zye l ouvri, men toutalè, yo pral mete l nan koma pou machin nan kapab fonksyone nan li menm. Next slide. Ki solisyon ke nou genyen? Next slide. Non sèlman nou bezwen priye, se premye bagay, selon 2 Kwonik 7, vèsè 14, men osi, next slide, nou bezwen pran de prekosyon, itilize distans sosyal e mete mask. Malerezman, gen sitiyasyon nou pa kapab fè sa paske tèlman gen foul nan gran aktivite yo. Next slide. Si nou gade yon aktivite konsa, te ranpli avèk moun, ou kapab itilize mask, se vre, men èske ou kapab fè distans sosyal? Ou pa kapab. Sèl bagay ki kapab ede w nan sitiyasyon sa a, se, premyèman, Bondye, e dezyèmman, se vaksen. Trè, trè, trè enpòtan. Next slide. E lidè yo, kòm nou t ap di nan 1 Korentyen, nan 1 Korentyen 11 vèsè 3, e nan Efezyen tou, li pa, Efezyen 5 vèsè 23, li di ke ou se chèf. Donk, lè ou chèf, se pa chèf pou kapab mennen nesesèman, men se pou kapab dirije, pou kapab dirije pa egzanp. E nou menm, nou fè prèv degzanp, nou menm nou vaksine depi an desanm, premye dòz e dezyèm dòz. Non sèlman nou vaksine, next slide, manman nou vaksine e madanm nou tou vaksine, e pitit nou tou vaksine nan Orange Blossom Family Health, 232 Orange Blossom North OBT, nan lòt klinik ke nou genyen nan 4426 Old Winter Garden Road. Next slide. E non sèlman nou menm ki vaksine, tout pwofesyonèl sa yo, yo vaksine. Gen anpil jèn medam ki vaksine tou, gason ki vaksine. Next slide. Ki benefis ki genyen nan vaksen an? Lè ou vaksine, ou kenbe tèt ou, mesye yo, lidè yo, lè ou vaksine, ou kenbe tèt ou an sekirite e fanmi ou an sekirite tou. Lè ou vaksine, li difisil pou simaye pandemi an oubyen COVID-19 la, epi li trè difisil pou maladi a antre nan ou menm. Nou tout ap an sekirite e ou kapab jete mask la trè byento, men si ou pa vaksine, w ap toujou kapab kenbe mask la. Next slide. Lè nou gade de moun sa yo, jenòm sa ki vrèman gen yon gwosè sou li, li refize vaksine, e jenòm sa li te refize vaksine tou, men akoz manman l pase pa lamò akoz de COVID, li vini, li ale, li vaksine finalman. E gen anpil moun ki di, wè, vaksen an pa bon, men si vaksen an pa ta bon, prè de 200 milyon moun gentan resevwa vaksen, ebyen, tout moun sa yo pral mouri. Next slide. E gen anpil misinfòmasyon deyò a, enfòmasyon fos ki di, well, oh, vaksen an ban m COVID, men se pa vre, vaksen an pwoteje w. Li di tou ke vaksen an, l ap chanje ADN, se pa vre, e li kòz enfètilite, se pa vre. Next slide. Poukisa se pa vre? Se paske, ann nou gade engredyan ki nan vaksen an. Ou pa kapab di yon bagay ki fo, paske lè w gade engredyan ki nan vaksen an, se ARN nan ki pral ba ou, ki pral reveye immune system ou, se grès, se sik e se sèl. Se senpleman nou pa wè kòman chip track device, kote ke y ap pouswiv ou, nou pa wè sa ladan, se engredyan sa yo ki nan vaksen an. Next slide. E pou fètilite, e vaksen an li pa gen okenn enpak jiska prezan, y ap fè rechèch toujou, men pou le moman, pa gen okenn enpak ki fèt nan vaksen an pou moun pou pa ansent. Epi gen moun ki di ke li kapab gen long term efè segondè, men se pa vre, jiska prezan n ap fè rechèch sou sa toujou. Epi lè w vaksine kòm fi ansent, ou kapab ede pitit ou tou. Next slide. Majorite moun yo kalifye pou vaksine, eksepte si w genyen alèji avèk premye dòz la. Next slide. Ki konsekans ou menm ki pa vaksine? Fò fè anpil atansyon, ou kapab pran COVID nenpòt lè. Nenpòt lè, nenpòt ti aktivite ki genyen, yon sèl moun gen COVID, li kapab kontamine anpil moun. E lè w fè COVID konsa, e ka fè w kapab koule avèk ma, paske ou gen sa ki rele long COVID, men ou gen post-COVID syndrome, ki se tout sentòm ke mwen sot mansyone yo. Epi tou, kominote w la tou li antrave, moun ke w travay ansanm avèk yo a, yo antrave. Sa vle di ke tout moun ki alantou ou, si w pa vaksine, w ap bay pwoblèm avèk moun sa yo. E pou m kapab ban nou kòm egzanp, mwen te gen yon pasyan, mwen t ap soupriye pou l vaksine, li pa janm vrèman vaksine, epi li fè yon mwa avèk COVID. Next slide. E nou wè poumon m te montre. Next slide. Nou wè sa k ka pase. Next slide. E anpil moun ki pa vaksine, moun sa yo, yo remake ke tout lanmò, tout moun ki pran COVID ki konplike, tout lanmò k ap fèt yo, se pami moun ki pa vaksine. Slide. Anpil moun pale de moun ki mouri lè w fin pran vaksen. Se 1200 moun ki mouri, se 0.003, e nou pa menm konnen menm si se vaksen oubyen se lòt bagay ki fè sa, paske moun mouri chak jou. Next slide. Nou menm ki responsablite nou, se pou nou kapab ankouraje youn lòt. Next slide. Next slide. Donk, pou kapab fini, mwen rann omaj avèk neve mwen ki mouri an Ayiti. Donk, sa li menm li t ap di nou jodi a, li t ap di nou kenbe lafwa, renmen youn lòt, epi ale vaksine paske li menm li te pran COVID. Donk, nou di Bondye mèsi pou opòtinite sa. Mèsi. Good. Bon, enfòmasyon yo trè bon. E.